Enjoy weekend. Nous sommes le mardi 23 décembre 2025. Le temps de rire et de danser est arrivé, dit l'Ecclésiaste. Et le message que j'ai pour le peuple haïtien, tan sa, se tan pou nou kapab vize, pou nou pa rete dans la souffrance, dans la misère. Ann itilize tan sa pou nou kapab pase nou pase yon tan kote nou pwoblèm de tout bò. Ann itilize tan sa pou nou kapab rejwi, daprè Eklesias. Imaj ke n ap gade la, se imaj la Nwèl kote le pèp ayisyen t ap fete dans les années 70. Se pa pou san rezon ke nou vin avèk imaj sa a. Pou nou kapab fè le pèp ayisyen reviv sa k te pase deja. Yon pèp ki bliye pase l, se yon pèp ki kondane pou kapab viv nan malsite. Yon pèp ki kondane a viv nan le debwa. Men nou menm, pèp ayisyen, yon gran pèp, nou abitye fè istwa deja. Nou pa fè nou reviv jwèt ke moman sa, moman la Nwèl ane 70 yo, kote dekorasyon, kote nou te santi ke dans les rues de Port-au-Prince, dans les rues, à travers les rues de Port-au-Prince, nou te wè des images de Noël, arbre décoré. Èske nou pa ka reviv menm moman sa dans les années 70 yo ankò? Nou pa ka lese l tonbe. Pou la Nwèl, gen divès moun ki pale, gen divès moun ki pale de fèt Nwèl la. Gen pastè Grégory, pastè Malory, pastè Marcelo. Pou pastè Malory, Noël n'existe pas. Pou pastè Grégory, Noël existe. E pou Marcelo, e m kapab di konparativman avèk pastè Malory, yo di ke Nwèl pa, fèt la pou Nwèl la pa egziste. Men se pastè Grégory se diferan. Pastè Grégory ale pi lwen pou l di ke èske nan nou menm nou pa gen yon jou nou fete? Èske nou pa ka pran yon jou pou nou fete pou wa a, ki è Jezikri? Toutafè dakò avèk pastè Grégory. Si nou kapab fete dat de nesans nou, e nou kapab pran yon jou tou, nou kapab fete dat de nesans gran wa sa de linivè, asavwa Jezikri. Nou pral fè nou swiv pase sa. Lè n ap gade pase peyi Dayiti, kote fèt Nwèl la. Nou alavèy fèt Nwèl la. Nou nan 2023, 2025 la la. Madi 23 desanm nan 2025 la. Nou pral montre nou kòman sa te konn fèt dans les années 70. Èske nou pa ka reviv menm moman sa a? Nou pa ka bliye istwa nou, nou pa ka bliye pase nou, pèp ayisyen. Nou pa lese nou swiv dans les années 70, kòman sa te ye. Kòman sa te ye atravè les rues de Port-au-Prince, atravè les 9 départements peyi Dayiti. Nou pa lese nou, nou pa lese le swen pou nou kapab swiv kòman sa te ye dans les années 70. Èske nou pa ka reviv le menm moman sa a, le pèp ayisyen, je parle à vous. Ann nou swiv Nwèl nou te genyen nan lè zane 70 yo, kòman l te ye, dekorasyon pou fèt la. Èske nou pa ka reviv le menm moman? Èske nou kapab toujou rete nan tristès? Èske nou kapab rete nan le chagren, le dezespwa? Non. Le temps de rire et de danser est arrivé. C'est le message que j'ai pour vous, le peuple haïtien. Ann nou swiv avèk nou kòman sa te ye, la fête de Noël dans les années 70. Ann nou swiv avèk Enjoy Ken. Abòne, pataje, subscribe. Enjoy Ken. Like. Ann nou swiv. Volume 2, volume 8. Volume 9. Fèt Nwèl se fèt lanmou, fèt pataj. Patou dan lemonn, jeneralman fèt Nwèl selebre chak 25 desanm. Ann Ayiti sa pa twò diferan menm jan avèk anpil lòt peyi. Tradisyonèlman ann Ayiti, fèt Nwèl kòmanse depi 24 desanm, ki se lavèy fèt, kote prèske chak fanmi òganize aktivite ke yo rele reveyon. Se moman prèske tout kouch sosyal pran plezi yo, fè kèk chanjman, pentire, dekore, etsetera. Fèt Nwèl afekte prèske tout kouch nan sosyete a, rich ou pov, blan ou nwa. Chak moun selebre fèt sa a nan fason pa yo. Men se pa prèske tout moun ki reyèlman selebre fèt Nwèl. Sitou kretyen yo, pou yon gwoup, fèt Nwèl ki se 25 desanm, se dat nesans Jezikri, e pou anpil lòt, fèt Nwèl se fèt payen. Men sa pa anpeche yo itilize peryòd sa a pou debarase ak fè netwayaj lakay yo oubyen zòn kote yo abite. Fèt Nwèl pote chanjman ak anpil avantaj nan sosyete yo. Se yon moman pou fanmi, zanmi pataje sa yo genyen. Se yon peryòd rekonsilyasyon, se yon peryòd gete ak kè kontan. Men bò kote pa nou ann Ayiti, sa fè lontan nou ka remake fèt Nwèl vle disparèt. Antouka, li rete a chak grenn Ayisyen pou pran konsyans sou yon seri valè k ap fin ale nan sosyete a. Jwèt Nwèl, tankou dinamit, peta, poupe, disparèt nan fèt Nwèl Ayiti. Legliz yo pa òganize konkou chante Nwèl ankò, se kèk grenn medya ki òganize aktivite Nwèl. Televizyon, radyo yo pa prèske fè pwomosyon pou peryòd Nwèl. Èske se politik la ki alabaz disparisyon sa yo nan sosyete a? Antouka, ki kote nou prale? Fritz Louis, Fritz Info.